swiv Zougle Imaj. Zougle Imaj, met sa. Ton Choubou, Djo Kannèl. Yes. Ant nou de a, kiyès ki pi lougawou? Zougle Imaj Media. Djo Kannèl, Djo Kannèl. Oh, talè, Djo Kannèl di Choubou, Choubou di Djo Kannèl. Ou mèt avanse pou di se ou menm menm. Ban m di w, depi w wè gen de vòlè nan yon zòn, gen youn ki pa vle wè lòt. Ok. A di la ou gentan wè se de malfektè la. Men Choubou pi malfektè, li k renmen leve zonbi nan zòn. Zougle Imaj Media. Djo Kannèl, yo kenbe w plis nan lougawou. Oh. Yo kenbe w plis, wi. Kòman yo kenbe Djo Kannèl plis la? Yo kenbe w plis nan lougawou. Mwen menm, m ap di w kijan m dyab. Si m gen kabrit, mwen pa vle kite kabrit mwen. M gen grenn poul mwen, w ap leve poul la chak minwi. M gen grenn pèsekisyon m lakay mwen, ou pa vle m genyen. M ap oblije malfektè pou sa. Oh, kòman sa pou malfektè pou sa? Sètadi, ou pral manje moun pou poul? Sa pa yon rezon ke pou pa ka ret nan kabann ou tou non. Oh, misye pa dòmi nan kabann li. Depi w al fè minwi, Djo Kannèl pran lari pou li. Li pran lari pou l al vòlè afè moun oubyen? L al vòlè, l al vòlè menm. Chanpwèl, danse chanpwèl. Zougle Imaj Media. Se yon vye chabon m genyen, m ap triye chak minit, m pa vle chabon an pran dife wi. Zougle Imaj Media. Djo Kannèl! Djo Kannèl, w ap tchwe m! Kòman yon vye chabon w ap triye chak minwi an? M pa vle l pran dife. Ok. Fò m al veye l chak minwi. Vous suivez Zougle Imaj. Konbyen moun k al nan chabon avè w? Wi. Ok, wi. Pase m tande, won non, won non, won non, won won, won won, won. An nan chabon an gen tout bagay sa yo. Men koke, konpè Choubou, kote w konn ye ou menm? Kote w konn ye? Nan vye kwen wi. Nan vye kwen wi tou. Wi. Nan vye kwen tou kounye a w ap veye m, kounye a mwen m ap fè w rete, tande, m ap fè w tou rete moun ou ye. Mwen menm, Gabriel te di bèl. Atè m ta woule pou ou. Zougle Imaj Media. Atè m ta woule pou ou, Djo Kannèl. Mwen menm, mwen, ou kisa w ka fè? Epi li malfektè, l vòlè, l p ap benyen, e tout bagay. Li gratè. Vous suivez Zougle Imaj. Djo Kannèl, w ap mal pale, wi. W ap fè bagay m fon san anwo. Ou pa janm fon san anba, m anwo m pou fon. Chak jou m bat li jan m vle, m demare jan m vle. Mesye, m genlè pral separe nou, m genlè pral chita nan mitan nou pito. Paske René Simon pa dakò pou nou chita konsa. Non, Guerrier, ann fon bon. Ou wè mwen menm a Djo Kannèl, menm lè w wè m ta kere, Ey! Gen moun la, bon konpè, gen moun la pa ka fè m anyen mwen konpè. Tann nan nwit n ap fè l. Tann nan nwit n ap kwaze a nou de malfektè. E pa anyen w ka fè. E gwo van ti lapli w ye. Wi. Vous suivez Zougle Imaj. Nèg ti ginen m ye, m pa jwe. Ou tande bèf alo wè kòn nou wi. M pote l sou do yo, wè l ye la, l ap di m l pile ke pwason. Djo Kannèl, di nou sa, ki kote w te al aprann malfektè? Wi, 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 nan ki lekòl? Vous suivez Zougle Imaj. Institution de mix, pa konnen an. Desann bouch ou pou poze kesyon sa an fransè, jan w ap poze la. Dans quelle institution de mix, je ne sais pas, tu as appris de loup-garou? Wi. Di mwa. Vous suivez Lekòl sa kote mouton aprann pale fransè sa yo. Pou lougawou, pou lougawou, ou pa bezwen al lekòl non. E leve w leve w ka lougawou wi. Zougle Imaj Media. Ou wè nèg rete w konsa w lougawou Djo Kannèl. Bon ou menm ban m di w, chemiz sa k sou ou a fò w veye lè w ap pase bò kabrit yo. Nan kisa gran papa w te mouri? Papa m te, nan kisa? Nan yon pi yo touye l nan yon tou. Nan kisa? Nan yon tou yo te touye li. E pa yon timoun 3 zan gran papa w te manje, yo chwe l? Di m Djo Kannèl. Enben se paske yo te touye papa m kounye a m tou malfektè. Lè yo touye papa Djo Kannèl, men menm m bay m t ap viv lè sa m te timoun. Ou tande? Gade, se yon lis yo jwenn anndan kay li wi. Vous suivez Yon lis. Zougle Imaj. Sa k mouri deja, sa k gen pou yo mouri. Yo chwe l. Ou leve papa w gad. Jan mwen nève a lapèch ou bwa, menm ou te sou mwen non. Wè lè Djo Kannèl gen yon bagay l ap fè nan bouk la, yo mèt di m tripotay. Mili Blan te mèt di m tripotay jan l t ap di m semèn pase. Zougle Imaj Media. Wi, tout fanatik yo la te mèt di m tripotay. Djo Kannèl gen yon bagay l ap pede fè nan bouk la. Ou wè lè w plante mayi, ou plante pwa w, ou plante 4 mamit, ou panse ou pral jwenn yon de 300 mamit mayi. Oh! Djo Kannèl voye lougawou dyab vin vòlè paw la pot la pral la wi. Talè li voye baka vin vòlè paw la. Wè, voye baka vin pran l menm. Djo Kannèl monchè fò w chanje menn. M ap pete bòl aswè a. Tande, mwen pa konsa vre. Men si m gen jaden m bò kote jaden w, w ap, ou gade, jaden w nan fè bèl mayi, pa m nan menm ap fè de bagay. Si w va ranmase 5 mayi, m pa ka ranmase 3. Sa k fè sa? Bon, si w pa mete angrè nan paw la, si w pa achte angrè, si w pa awoze paw la. E pa ankenn angrè yo mete, e pa ankenn angrè yo mete. Ou tande Choubou a malfektè pa genyen. Sou m ap pran kanmenm wi nan kwen lakay la. Li p ap depanse. Li p ap peye kòve. Zougle Imaj Media. Ou pa depanse pou peye kòve, w ap fè manje. Li menm nan se dlo sikre, e pen a manba. Ok, dlo sikre pen a manba. Wè, oubyen doukounou. Bouyi yanm, bouyi yanm. Vous suivez Zenglen Image. Grès li p ap mèt ladan. Ou wè sa k rele grès la? Jokanèl, wa, wa, wa. Hein? Menm grès li p ap mèt nan bouyon yanm nan. Jokanèl. Li fè l konsa, bay travay. Depi l gen sèl, l ap manje. Ou l ap manje dibikon. Jwe, jwe, jwe. An pran la, pran, pran, pran. Yes. Bagay yo rèd. Kote René Simon chéri? René Simon, bagay yo rèd la. Men òkès Tropicana.